E yon bagay ki pase nan tèt anm la, m wè chak jou fanm tankou gason toujou ap bay moun konsèy kijan pou kenbe mawò w, kijan pou kenbe mawò lakay, se mete ti bout pantalon, clean kay lan, fè manje ba mari w manje, ba mawò w bouboun nan lanvè, landwat, tout jan. Men, m pa vrèman wè kote ni yon fanm ni yon gason ap di yon nèg kòman pou yo kenbe yon fanm. Kòman pou yo kenbe madanm a yo. Fanm yo li li li. Yo pa gen enpòtans tou. Sa vle di nou tèlman pa gen enpòtans, nou pa bezwen kenbe kenn moun, nou, kenn moun pa bezwen fè efò pou kenbe nou, se nou ki pou kenbe moun. Non papa. Nou pap gade, medam. Nou pap pran sa nan man moun yo, mesye dam yo, tout moun k ap bay konsèy, tout moun k ap pale, nou pap pran sa nan man nou. Nou menm fanm tou, gen de lè nou sot travay, nou ta renmen maran nou fon ti manje pou nou, ke i gou, ke i pa gou, n ap manje i. Nou menm fanm tou, gen de lè nou ta renmen maran nou di nou konsa, cheri, pa rantre lakay la, vin nan adrès sa ak tout rad travay ou, m ap tann ou la. Nou renmen ti sipriz tou, nou renmen ti flè atè tou, nou menm fanm ayisyèn. Nou renmen pou nèg ap pote flè ba nou tou. Sa ka rive, gen nèg ki fè y, m konnen sa trè byen. Men, m wè anpil fwa moun ap di kòman pou kenbe mawò, bay manje, lave kay la, mete ti bout pantalon, lè w fin marye pa lage kò w. E mesye yo tou. E mesye yo tou, fò yo bat, fò yo try pou yo kenbe nou tou. Ou konprann? Sa vle di, nan plimen an, cheri, se pou di m jodi a kijan m ta vle plimen an. Èske m vle plimen an sou tab la? Èske m vle plimen an nan machin nan? Se pa chèche ti fanm deyò, chèche ti fanm adwat agoch, sitou nèg marye yo pou nou di madanm an nou p ap fè y. Apre sa, apre 10, 20 tan nou twouve relasyon an san gou. Se nou k pou ba relasyon an gou, e nou k pou mete ti piman, ti sèl ladan l. Sa vle di madanm marye a, kòmsi ou pran madanm marye a pou yon zefele, ou plimen l tankou m ta ka di w s on timoun w ap pèdi. Non. Gen de lè, plimen w bay nan lari a, se pou bay menm plimen sa anndan kay la tou. Gen de lè, se pou di m cheri kijan m vle plimen an jodi an? Cheri kijan m ta renmen plimen an? Cheri ki fason m vle, gade ki kote m vle plimen an? Nou sezi paske nou fanm ayisyèn, tout bagay s on big deal pou nou. Gen de lè cheri, fò w di m konsa ke ki pi gwo fantasm m genyen, kisa m ta renmen fè nan yon plimen, kisa m pa te fè nan jèn timoun an m ta renmen fè y nan granmoun an m nan yon plimen. Fò w ta ka mande m tou. E pa kòmsi bagay tchoy kòmsi se chak jou manje ap fèt sesi sela epi apre sa pou konprann e moun ou kenbe nèg la, ou kenbe nèg la epi nou menm nou pa bezwen moun kenbe nou. Nou pa nan bagay konsa. Gen de lè nou bezwen pou moun kenbe nou tou.